Hello guys, mèsi anpil paske w la, paske n ap bati chanèl sa ansanm sou YouTube. N ap di w mèsi anpil paske w deja abòne e paske w deja like chanèl la tou e ou kòmante. N ap di w mèsi anpil paske ou deja fè sa. N ap swiv nan moman an la, nou gen yon afè de 2 trillions dollars ki deja apwouve pou ede ekonomi an move, pou keep it moving. So, sa ki pase, nou konnen ke prezidan nou an, li t ap goumen, li t ap fight pou l wè si l te ka jwenn yon ti kòb pou l voye bay chak fanmi li k ap viv. E lajan an apwouve, lajan apwouve. Kilè l ap rive jwenn nou, nou poko konnen. Men prezidan an li menm l ap pouse pou l wè egzakteman si nou ka jwenn lajan premye semèn avril k ap vini an. Men jan nou konnen nan, djòb leta pa fèt fasil konsa. Mezanmi, n ap pran yon ti pasyans pou n wè petèt an fen me oubyen dezyèm semèn me si lajan an te ka desann. Lòt bagay m ap di nou ankò, pa janm kite, pa kite, pa bay moun enfòmasyon nou over the telephone oubyen nenpòt jan ke l ta ye a. Nenpòt moun ki ta rele nou pou l di nou, ok, mwen se IRS, men enfòmasyon m bezwen pou m ka voye chèk ba ou, pa okipe moun nan, rakwoche telefòn nou sou li, paske nan moman an la gen anpil moun ki kòmanse ap rele moun pou pran enfòmasyon, pran enfòmasyon bank ou, pran non ou, pran sosyal ou, pran tout afè w pou y al fè afè pa yo. Jan mwen vle fè w konprann ke IRS li menm, li p ap rele w. E yo, mesye yo pral travay, kòb la deja apwouve. Sa vle di ke pou w jwenn kòb sa, men kijan w kalifye pou kòb sa. Ann di si ou se yon moun ki te file single, ou te file single e ou fè 75 000 dola ou less, w ap jwenn up to 1200 dollars vin jwenn ou. Up to 1200 dola vin jwenn ou. Ann di si w se yon couple, ou te marye jointly, ou te file jointly, sa vle di ke e ou travay 150 000 dola ou less. Wè sa m di w la, 150 000 dola oubyen mwens, sa vle di ke la ou deja kalifye, yo double lajan sa a pou ou menm. W ap kalifye pou 2400 dola w ap jwenn. E pou chak timoun, pou chak timoun ke ou genyen nan taks ou, y ap ba ou yon afè de 500 dola, men fòk timoun nan an 16 an ou under. Sa vle di ke fòk timoun nan li menm, li anba 16 an pou jwenn lajan sa a mesye yo ap bay la. Now, kijan ou pral jwenn kòb sa? Si ou se moun ki gentan ranpli taks ou pou ane 2019 la, mesye yo ap base li nan ane sa a. Men si pa egzanp ou poko ranpli taks ou pou ane 2019 la, y ap base li nan 2018 la. Sa vle di ke ou pa genyen yon fason pou ou pa bezwen worry, ou pa bezwen ap kouri, just relax ou, lajan ap desann lè lè a rive pou lajan distribye e w ap jwenn lajan pa w la san pwoblèm. Jan m sot di w la, si w se 75 000 single ou less, 1200 e 2400, si pa egzanp, ou marye e fè 150 000 dola ou less, e pou chak timoun ki nan taks la, ou gen yon afè de 500 dola y ap voye ba ou. Swiv byen pou wè, mesye yo ap travay, e gen lòt travay k ap fèt toujou la a, k ap panse, si pa egzanp ke bagay yo pako nan jan nou ta bezwen nan, sa vle di ke gen plis lajan ki pral debloke pou ede fanmi yo travèse move pa yo. Si ou te file taks ou pou ane a, oubyen ou pa t file, ou poko file pou ane sa a, y ap base li nan 2018 nan, men si ou te fè direct deposit, sa vle di ke Tonton Sam li menm li otomatikman, lè lè a rive pou kòb la distribye, l ap mete kòb sa a sou kanè w pou otomatikman. Sa vle di, nan mwa me a la, w ap leve yon bon maten, ou jwenn lajan gaye sou kont ou. Men si ou te file paperwork, ou pa t fè, ou te voye l al nan mail, sa vle di ke kounye a, w ap ret tann yon ti tan anplis, paske ou konnen direct deposit la li menm li pli rapid ke lè w ap resevwa yon paper check. So, nòmalman, w ap pran plis tan, men w ap leve yon bon maten konsa, epi w ap tcheke mail ou, epi Tonton Sam ap di, men mwen voye yon ti bagay ba ou pou ou menm pou w ka degaje w. Men jiska prezan la a, moun k ap fè Uber avè Lyft yo, moun sa yo se aplike yo pral aplike pou yo jwenn yon ti bagay nan men IRS. Men jiska prezan, yo poko, moun sa yo poko klè, pou m onèt avè w. Moun k ap drive pou Uber, Lyft, epi gen kèk lòt bagay toujou. Jiska prezan, moun sa yo, yo poko klè, sa vle di ke lajan pa yo a, yo poko konn egzakteman si y ap ba yo 20 kòb oubyen si y ap ba yo 50 kòb. Men se tann n ap ret tann pou nou wè egzakteman kilè lajan sa yo ka kòmanse delivre. But n ap tann pou nou wè lè mesye ap vin avèk ide pa yo a yo menm pou moun k ap fè Uber yo, pou moun k ap fè Lyft yo, avèk lòt, gen anpil lòt bagay like food delivery, gen anpil lòt bagay deyò a ki based on sa, yo rele yo gig worker, moun sa yo, yo gen yon ti tan toujou, y ap fè yon ti soufri toujou pou yo wè egzakteman ki lè lajan an ka desann pou yo menm. Men kanmenm, ou konnen gouvènman ap panse, y ap jwenn yon bagay kanmenm. Kiyès ki p ap jwenn lajan? Kiyès ki p ap jwenn lajan? Ann di si w pa t file tax an 2018, si w pa t file an 2018, ou pa file an 2019, so nòmalman ou p ap jwenn kòb. Ou p ap jwenn kòb, se konsa mesye yo base li, ou p ap jwenn lajan. E si pa egzanp ke ou single e ou travay 99 000 dola a plis, ou pa nan lajan. Yo p ap ba w kòb. E si ou marye tou, ou se yon couple, ou travay pou 198 000 ou plis, ou pa nan lajan tou. So, sa yo se basic enfòmasyon, nan basic enfòmasyon mwen konnen ki fit kominote ayisyèn nan. So, gen anpil lòt detay ki rantre nan stimulus sa, yon pakèt lòt bagay ki rantre ladan. Men, se basic enfòmasyon pou kominote pa m nan mwen konnen ki plis enfòmèl, ke n ap plis bezwen, ki pi klè tou pou nou menm. E si nou gen yon kesyon, nou ka mete l nan comment box la, epi m ap ka reponn nou. E nou ka toujou rele m, 561 707 74 15, si gen yon kesyon pou m ka clarify kèk bagay pou nou. Men an gwo, se sa bagay la ye. O, gen yon lòt bagay ankò, paske unemployment. Unemployment, ou ka kòmanse ranpli sa. Men gen yon lòt, apre de kòb State Florida ap ba nou chak semèn, ki se 275 dola nan chak semèn y ap ba ou nòmalman. E on top of that, nan menm package sa, gen yon afè de 600 dola ki pa semèn ki rantre ladan. Men 600 dola sa ap pou 4 mwa sèlman. Se pou 4 mwa 600 dola sa ap ye, lè yo add li. Ann di si pa egzanp ke ou ranpli yon unemployment kounya la, state la li menm, nòmalman, y ap ba w 275 dola chak semèn. Lè w pran 275 dola, ou plis li avèk 600 dola, pou mwa, w ap gen yon afè de 3500 dola ki vin nan men w pou regle koze w, pou regle koze fanmi w. Sa vle di ke coronavirus la li menm, l ap fè afè pa l. Pandan viris la ap fè afè pa l, men nou menm tou, e gouvènman li menm l ap bat pou l wè si l te ka fè tout sa l konnen pou l kenbe ekonomi an mache. E se pou sa ke mesye yo vin avèk stimulation check sa pou yo wè kòman yo ka ede moun, pou yo wè kòman yo ka ede ekonomi an keep moving pandan se tan bagay yo p ap byen mache kounye a la. Men se moman tou pou nou menm, lè nou jwenn kòb la, paske jan nou te di l la, coronavirus la, pa gen moun ki konnen egzakteman ki lè l ap end. Se sa k fè ke lè ou resevwa kòb la, spesyalman 1200 dola w ap jwenn nan si w single a, oubyen 2400 dola w ap jwenn nan si w se yon couple, plis 500 dola. Pa depanse lajan sa a on sèl kou. Paske ni mwen, ni ou, ni otorite yo dayè, yo pa konn pou konbyen tan yo la. Se sa k fè n ap swiv, nou wè ke pa gen tout moun so uncertain, because ou pa konn egzakteman sa k ap fèt. Pa depanse lajan an on grenn kou. Mezanmi, eseye kontwole nou. E si pa egzanp ke ou ta bezwen plis enfòmasyon sou zafè stimulation kòb la y ap bay la, rele 561 707 74 15 oubyen kòmante sou chanèl la, m ap reponn ou. Jan m sot di w la, mèsi paske w deja like chanèl la, mèsi paske ou deja subscribe, fè sa chak moman like, chak moman nou moute, w ap jwenn yon videyo, depi ou like chanèl la, depi ou subscribe epi ou peze ti klòch la, chak moman Ti Blaze post yon videyo, l ap rive jwenn ou san pwoblèm. M ap kite w la, jan m sot di w la, si w gen yon kesyon, ou ka toujou rele nou. Si w gen nenpòt kòmantè, sijesyon, si yon bagay pou kèk rezon ou ta renmen diskite avè m, ou ka rele m oubyen ou ka mete l nan comment box la epi m ap li yo, m ap rele w. Se konsa mwen kite w. M ale.